mwen twouve m nan obligasyon maten an pou m reponn, se yon konferans a 2 pwen, pou m reponn jounalis e analis, pseudo analis politik ki rele Jean Metellus, Jean Mona Metellus Radio Caraïbes. Jean Mona Metellus, li fè tout sa l kapab pou li detwi dinite m, imaj mwen, valè m, sa m ye antanke moun. Men lefètke misye se jounalis, chak fwa misye foure dwèt li nan bouch mwen, m pran prekosyon pou m pa mòde l, m pran prekosyon pou m pa vomi sou li. Men misye pèsiste e nan pèsiste misye ap pèsiste a, m estime misye al two lwen. E gen anpil moun ki pa konnen e sa k rann Jean Mona vivan politikman, sosyalman toujou, se gras avèk konpòteman direktè Radyo Karayib la, Patrick Monsignac, anpil nou menm, anpil nan kamarad nou, se yon kamarad, se yon moun ke nou rekonèt, ki sipòte nou nan divès batay, ebyen pa rapò a li menm nou oblije aksepte yon seri de bagay. Men, mwen estime nan dènye emisyon, plizyè fwa misye fè emisyon, li bay moun atake nou, epi misye di nou, nou pa gen dwa repons nan emisyon pa l. Men, misye vin atribye m a yon dosye ke mwen menm m estime ke lajistis ta dwe aji avèk bokou fèmte pa rapò avèk dosye Eude Lajoie a. Mwen vle di maten an a Jean Mona, pa a jounalis la non, paske nou konnen lyen ke l genyen avèk yon seri de moun. Jean Mona, Jean Mona Metellus, m vle pou nou konnen de ki Jean Mona m ap pale. M ap pale de Jean Mona Metellus, radyo ki fè emisyon e nan radyo Karayib Entèseksyon e ki fè ranmase chak samdi, ki mete moun devan l chak samdi ap fè mikwo. Pèsonn pa konnen si Jean Mona se yon gwo kadejakè, si l vyole moun, si l vyole yon doktè kibèn ki oblije kite peyi a, paske yo di si l pale y ap tiye l, doktè a oblije kite peyi a. Se lajistis twa deyò nan kay dam li vòlè a. Se menm jan lajistis mete Jean Mona deyò tou sou tè moun li vòlè. Sa vle di, si gen 2 moun k ap vòlè byen moun, e sa se 2 ka moun konnen. Men nan ka moun k ap mache pran byen yo, tout konba ke mwen mennen, tout denonsyasyon, dayè, e nou raple nou te gen yon doktè an dwa ke yo te rele Sonè Sen Lwi. Sonè Sen Lwi a te ekri yon atik pou l te moutre moun m ap mache vòlè, m ap vòlè byen moun, m ap vòlè byen pasi pala. Sonè konvoke m nan pakè. Lè Sonè konvoke ni mwen ni madanm mwen nan pakè, lè komisè gouvènman an pran papye k nan men m, li pran papye k nan men Sonè Sen Lwi kòm avoka a, yo al fè tèt a tèt, yo di kòm s on avoka yo oblije kite l ale. Men yo di mèt la, pran vwa legal. Paske dokiman k nan men w nan, avèk lè m gade dokiman ki nan men moun yo, vwala ke se nou, se moun sa yo, nou menm se nou k gen bon papye. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média.